lòt reyaksyon bebe mes amours. M leve maten an la, m di l konsa tèt mwen ap fè m mal. M pa ka leve, l ale l al mouye konprès li vin met sou tèt mwen. Wè jan timoun gen lespri guys. Li konnen lè tèt ou ap fè w mal, fòk ou mouye tèt ou. Nou pa bezwen okipe nou de kabann nan paske nou konnen depi w dòmi sou kabann l ap chifonnen. M fèk leve. Epi m di ban mwen reyaksyon paske l se yon timoun ki vrèman sansib. Li toujou renmen pran ka mwen lè w malad. Wè li l al mouye ti twal li l vin met sou tèt mwen. Nou wè reyaksyon guys. Kounya l ap pase men nan tèt mwen, pase men nan figi m. Konsa l renmen bay moun kalinyo wi, li renmen bay moun love. Kounya wè l fè ti bizou nan men l pou mwen. Pizza, anfen si m pa t fè l m t ap regrèt. Si Bondye pa t ban mwen l, e pa mwen k fè l. E Bondye k bay li. Kounya l fin fè bizou a, li di m bòn nwi. E sa k fè m di nou m pe. L ap dòmi. E sa k fè m met dwèt sou bouch la wi. Tèt chaje guys, li vire fè kòmsi se moun ki nan dòmi, li di manman dòmi, mwen m pral dòmi tou pou w ka dòmi. Epi l fè bizou pou mwen. Talè la, li pral fè kòmsi l nan fon somèy li la. M mèt ap manyen l la, l ap fè kòmsi l ap dòmi. Oh, nou kwè guys. Wi, eskize m. Ti sèvyèt la tonbe. Ti bagay la tonbe, li te met nan tèt mwen an. Kounye a li gade. Li di m manti l pa t gen dòmi vre. Se pou m ka dòmi. Epi nou fèk leve wi. Piske li wè m fèk, li wè m ret kouche. Li di manman, tèt ou ap fè w mal dòmi. Li konnen si m dòmi, tèt fè mal la ap pase. Li tounen di m l al dòmi ankò. Nou kwè, guys. Men vrèman enpòtan, lè w gen yon timoun konsa, ou wè l vrèman sansib. M kwè ke Bondye ap toujou fè l rete konsa pou l toujou sansib. M ap manyen l fè kòmsi l ap dòmi. Pou m ka al dòmi, m pa vle tèt mwen fè m mal. Li di manman jodi a m p ap fè w pale, m ap ret dòmi. Kounye a m rele l, m di l mèt vini, nou wè l vin kouche l ap gade m. L ap frape ti pye l, se yon plezi pou l ap gade m, li kontan. L ap ranje ti bagay la pou mwen, m santi se yon plezi pou li. Li santi kè l kontan paske l al mouye ti bagay la met nan tèt mwen. Se yon pitit mwen vrèman, vrèman renmen l. Li fè moun renmen l malgre n konnen lè timoun yo nan laj sa yo, yo toujou dezòd, men kanmenm, dèfwa li fè m pa regrèt dèske Bondye te ban mwen l. Li vrèman enteresan. Depi m di l gon bagay fè m mal la, l toujou prè. Toujou ap di manman, ou bwè konprime? Oubyen di manman, m pral fè te pou ou. Li vrèman gen afeksyon guys. Si nou te renmen ti videyo sa, pataje, like.